anivèsè w se kouche pou l kouche avè w, kòmsi se sa l ka ba ou kòm kado wi mèt la. Fi a konnen kòmsi fi a mennaj ou oubyen l madanm ou, jou fèt ou a e gade w gade w wè w vin nan kay la ou wè l abiye l byen fre, li mete bèl ti rad bagay, lè w swa si w al wè l lakay li oubyen li menm l ap vin wè w lakay ou, li vini byen kòkèt, byen bagay kòmsi li mete w nan pozisyon kòmsi pou w wè avè l, pou nou pase yon moman. Bonswa tout moun, byenvini sou platfòm Guy Wewe Radio a. Se toujou yon plezi a chak fwa mwen rankontre nou sou platfòm sa a pou n pale. Jodi a se 28 jen, e se fèt papa. Jodi a nou vini la pou n pale koze sosyete e mwen genyen ansanm avèk nou yon eksperimante, yon frè e non li se Josué Jules, se mèt Josué Jules. Mwen kontan ansanm avèk ou pou n fè yon ti pale. Bonswa, sa k ap fèt? Yow Jude, sa t genyen menm baz? Ebyen nou la, nou la ansanm pou n pale koze sosyete, ann pale sou koze fèt papa a, sa moun yo konprann de sa, kijan yo pran fèt la, men jis avan e mèt Josué, kijan w konprann fèt la? Monchè, avan m di kòman m konprann fèt la, ou pa bay moun yo tout non an, non an se Joseph Josué Jules, ok, se tout non an sa, bon, mezanmi m kontan, e m panse sa e pa premye fwa m sou plato sa, nòmalman mwen. M salye moun ki pral gen chans pou yo tande nou la yo e tout moun k ap viv evènman an live tou nou salye yo. So, kòman m konprann fèt la? M ap di l nan yon fason brèf e dirèk jan w poze m li an. E fèt papa pou mwen menm se yon bèl fèt. Se yon fèt ke si yo ba l valè, yo ba l enpòtans si, m p ap di ki ta sipoze menm yon pi gwo fèt ke fèt manman an, men a egalite se yon fèt menm jan avèk fèt manman. Paske mesye yo ale nan menm sistèm medam yo pou yo di fanm nan pote timoun nan 9 mwa, fanm nan sesi, fanm nan sela, e ke kòmsi se fanm nan yo bay valè a. Men pandan fanm nan pote timoun nan 9 mwa, mwen menm tou m fè 9 mwa m ap okipe timoun nan. Gen fi depi jou l ansent lan se sou yon kabann li rete la, se vomi l ap vomi, se pwoblèm l ap bay, se gason an k ap fè tout bagay. Dèfwa nèg la pa ka fè bagay la, li oblije pran yon sèvant pou l mete disponib pou madanm ni paske se premye pitit li, paske li renmen madanm ni. Dèfwa nèg la konn bliye menm pitit la fi a pote a, se fi a ki tounen yon ti bebe pou li, kòmsi tèlman l ap jere fi a, lopital se li menm, manje a, fi a vomi, fi a mande sa l pa ka jwenn sa l ba l sa, li pa vle sa l ba l sa, lè l pote sa l te bezwen an, li pa bezwen l ankò, l mande yon lòt.